What do you want, a girl A girl or a boy? Girl. Girl! 3, 2, 1! Oh, men l kriye! Salut, salut mes amours! Jodi a nou sou channel sa, la family gang, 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 pou yon nouvo videyo. Videyo jodi a, jan nou ka wè nan tit lan, se yon ti tèt vlog, ok? But avan mwen antre nan plis detay, m ap di tout moun ki abòne avèk channel la, mèsi, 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 mèsi mes amours. E sa ki poko fè l, yo kouri al fè l, nou p ap regrèt. Non, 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 nou p ap regrèt. Jan mwen te di okòmansman, se yon ti tèt vlog kote nou pral jwenn plizyè bagay ladan l. Egzanp, n ap fè manje ladan l, nou gen gender reveal a ladan l, e mwen gen yon new person mwen pral fè ki ap ladan l. Ok mes amours, jan nou ka remake a, Sarah pa fini twò anfòm. Nou wè m te pran break sou YouTube, se paske mwen te malad, ok? So m pa t santi m byen menm menm, jiska kounye a m still pa byen. But m tèlman wè m pran tan pou m vini, m di m ap fè ti vlog sa. Tankou m ap filme, e pa mwen menm k ap filme an guys, ok? So sa mwen genyen se yon ti tèt grip pitit mwen. Grip sa pa senp pitit mwen. Grip lan vle pou l fase. Grip lan vini pou l fese maten mwen, m ap goumen avè l, m pa vle l lage maten pitit mwen. Li ban mwen tèt fè mal, li ban mwen je fè mal, li ban mwen je fè dlo, kankou je m ap ponpe dlo. Grip la pa senp, mes amours, pou jan li kraze m, e li di anpil sou mwen. So mwen t ale lopital, yo ban mwen ti siwo, ti remèd, bagay sa yo. Men nou konnen grip, kijan grip ye. Se yon viris, ou pa vrèman ka vrèman pran anyen pou li until, tankou, e ti bagay ki pou apeze l yo ba w. So, jodi a nou 10 è nan maten la, nou gen pou nou te fè yon pwason bouyi, I mean manman m paske kò m pa byen. So, m wè l tèlman kankou gen bagay pou l fè, m wè Alex te pote yon lanbi tou, mwen te pran lanbi an nan men l, m te clean li. Sèlman n ap wè l, ok, n ap wè l paske se, m te fè lanbi anvan m vin fè intro a, so m ap mete l ladan. N ap wè li mes amours, epi m ap moutre nou pwason manman m nan, koz e manman m k ap fè rès bagay sa yo. M pa kapab. M pa kapab, m pa vle lage nou, men kò a pa bon. So m pral gad sa manman m ap regle nan kitchen nan avèk pwason an. Koz m kwè se yon pwason bouyi k ap fèt avèk manyòk. M ap dòmi sou nou, e pa fòt mwen. Sa ti nèg sa wè di nan videyo. Ki videyo w ap fè la? So, so yeah guys, jan nou wè mesye a vini nan bathroom nan pou l vin deranje mwen. So ann sòti deyò a nan kitchen nan pou nou ka wè sa k ap pase, ok mes amours. Ann bay mesye a lè a makak. Guys, jan nou ka wè a, m chanje koulè rido. Ke nou konnen fòk mwen moutre nou ti update sa yo. Nou chanje koulè rido, nou chanje sak zòrye tou. Nou fè l jaune blanc. Ok, m vrèman renmen li. M wè tout koulè prale avèk salon sa. Ou konnen l blan, tout koulè prale avè l. Kounye a m pral moutre nou lanbi an. Sa se lanbi Alex te achte a. Oh, m ta pral clean li. M pa t menm vrèman sou sa, men m tèlman wè manman m te gen bagay pou l fè. M te just fè lanbi an byen rapid. E pa mwen menm ki te kanpe la. E sa fè nou pa t menm vrèman wè anpil videyo de li menm. M just te pran ti bout, ti bout, ti bout. So, yeah. Kisa m ka di ankò? Lanbi m nan vrèman te netwaye clean, byen bèl. Mwen te just fè yo anfil fil paske m te gen ide pou m fè lanbi boukannen. Sa se tout sa m retire koz m pa renmen po nan lanbi. Gen moun ki retire l, gen moun ki pa retire l. But mwen, m retire l, men manman m toujou di, oh, se gaspiye m gaspiye l. E konsa m renmen l. So, m ap just al rense l la kounya. Epi, mwen mete l nan frijidè, I mean, nan frijidè paske pa jodi a n ap kwit li, ok? Pou m ka bay manman m plas a kitchen nan pou fè sa l ap fè. A few moments later. Men menm ki al fè yon ti kouche guys, dòmi tou pran m. E ou wè mwen manman m gentan fin clean pwason. Sa se pwason ki nan dlo sitwon, vinèg, sèl pou l al pase sitwon pitit mwen. Nou manke pa wè. Men sa se manman m k ap blende. Li pa vle m pran l non, m tande l twò lèd. So l ap blende epis pou l ale marine pwason ni tout bagay. So sa se lè li ap lave pwason an pou li marine ni. Bon, ti bout pa ti bout, guys. Enjoy nou konsa. So, nou pral wè final step la lè li fini nèt. So, men final step la, l pral bouyi la, ok, avèk yon ti manyòk la, m pral montre nou manyòk la. Nou pral byen pase, mes amours. Ok. Ok. 1 hour later. Pral byen pase. Nou pral byen pase. Men Alex, wi. Ben, m ap byen pase. E li menm ki ban m fyèv la, tande, guys. Wè fyèv li a menm, an m di fyèv grip la. Grip la ba l fyèv, li pete tout nan bouch li. M sezi pou nou. N ap byen pase. A few moments later. 1 hour later. 5 hours later. Oh girl, boy, oh girl, boy, oh girl. Sa l ap chache la? Ou te renmen bagay la? Boy, oh girl. Team girl. Team girl. It's girl. Team girl. Kòman santi w? Kòman santi w? Kè l cho. Kòman santi w? Bon, sa k te ba l nan, pitit, m al mache, fè spò. Gade yo, menm Travis anba pye. Ok, pou kiyès ou ye? M pou boy. Ou konnen la? E ou menm, pou kiyès ou ye? Ok, Alex, Alex, pou kiyès ou ye? Mwen menm, sa k vini an. Sa k vini an? Ann ale. Ann ale. 3, sou, 1. Try, try. Come. Team girl or boy? What you want? Girl or boy? Girl or a boy? Girl. Girl. Ok. Ann ale. 3, 2, 1. Thank you. Kòman w kriye non, kòmè? Men kòmè al kriye. Men kòmè. Kòmè di. Kòmè. Wè je kòmè wouj. Kòmè. Kòmè. Je kòmè wouj. Anben kòmè ban m pran figi w non. Oh oh. Avan mwen tate a, gade w tini. Oh, men l kriye. Fò m pran, fò m pran figi w. Fò m pran figi w. Oh. Leve, leve. Kòmè. Ah, men ou pa vle pitit la? M pa ka konprann. M pa ka konprann li. E pou pitit la, e pou pitit la gad videyo sa lè l gran. Pou l di ou pa t vle m. Ou pa t vle pitit la? It's a boy, Travis. It's a boy. We have a little brother. Travis, je Travis pa vle wè girl. Travis se de zoye girl li vle. It's a boy! Sa ou bezwen rache? It's a boy! Come on! It's a boy! Bon, sa m te sere depi avan ya kounya la. E pa anvlòp li ye, se nou pa di m, èske se yon fi oubyen yon gason vre? Oh, Travis ou pa janm di l anyen. M pa t montre li. Kisa li ye kounya? Serye. Bon, men yon mouton. E se bon? E pa mwen ki ouvri l, non. Anmwey. Anmwey. Ou kontan? Guys, I have a boy. Wi. Où est le père de l'enfant? Voici le père de l'enfant. Bon pa espere sa. Oh, men kòman kriye, wi. Oh, men bon pran figi w non. Oh, oh. Lè moun nan kriye, fò moun wè. Yes. Oh, ouais. Voici le père de l'enfant. Ou fè pou montre nou ki bò m te wè l. Voici le père de l'enfant. Oh. Wè li? Père de l'enfant, veni. M te fache tou paske m te team girl, guys. Men, m oblije montre m kontan paske mwen sèl mwen ki te ka ouvè bagay la. M oblije fè m kontan. Mwen Maggie ap mouri sou kont ou paske. Rele l. Rele pou di manm, pou di manm. Manm nan travay, guys. Wè li, tout lè m ap di nou son boy, n ap pran pòz non wi. E yon boy li vle. M te bay kòmè espwa, paske m ap ri lè m ap gad bagay la, li panse, li panse, ah. Bon, mwen pa fyè nou, tout lè m pete l la, la, m pa fyè nou. M konnen nou. Oh, paske prank. Paske l konnen l te prank mwen, wi, bebe. Pou nou te wè ki reyaksyon. Nou ba yo fi a anvan. Pou nou wè ki reyaksyon. Anmwey. Mwen son gason. Depi sou konbyen mwa? Premye mwa. Ah, men ok. M di. On lougawou ye? Non. On lougawou ye? Kòmè pa kontan non, men kòmè ap kache pou kamera. M ap pran w, cheri. Ou wè jan m ouvè l la? On vwazin ki t ap fè tripòt la k ap di nou congratulations. So, yeah. Tout moun kontan. Sèl kòmè avè m ki pa kontan paske team girl nou te. Ah, Travis tou, Travis te di team girl li ye. Wi, Travis kontan pou de bouda. Nou pa rele manman m pou n di manman m. Wi. Sa ba li. But non, te di l bezwen 10 brothers, two sisters. Oh, Bondye papa. Kòmè? Ah, ki rapò m gen a Travis? Kòmè k ap ba li yo a konpè. 12 wi l manke la. Wi cheri. Bon m di nou, sa vle di nou pa t dakò pitit la? Manman m pa vle ti gason non. On ti gason li ye vre li ye pa mwen. Ki bagay sa mezanmi? Oh li avèk moun. Li genlè rele gras a mizèrikòd. Manman m nan travay guys, li pa ka pale. Kòman gras a mizèrikòd? Sa vle di li pa t vle gason. Ki bagay sa mezanmi? On ti fi. 1 hour later. So guys, nou fin fè, kòman? Gender reveal la. Kounya la, jan m te di an, m pral pèse. Kimi vini, nou pral pèse ansanm. So, yeah. Ann ale. Wè, m chanje kout peny. M pral plis plat li, epi m pral pase yon ti poud nan figi m pou m ka vin pi bèl. Epi m ap montre nou tout outfit mwen an. Ok, bebe m yo? So, let's go! Guys, wè m gen bèl zanmi? Anmwey, pran yon ti wout pou mwen tou pitit. Sorry guys, m kraze telefòn madam nan. Nou pral fè piercing and tattoo. Bon, no tattoo a no, but piercing yes. Piercing check. Okay, so let's go. Men l ap fè selfie, guys. We outside. We outside. Outside, outside. A few moments later. Guys, nou rive. Wè, tattoo and piercing. Nou pral fè dezòd. La m ap fè li, guys. Wè. Li gen deja, wi. M ap fè l la, wi, guys. Li cute. Li cute, wi. Two? How much is it? It would be 60 for both of them. It would be 65 cash or 69.20 card. Okay. What about you? Yeah. The smiling. I am scared. Guys, m pral fè la. Y ap prepare pou mwen. Guys, I like it. Li pa fè mal. Li pa fè mal non. M panse li t ap fè mal. Li pa fè mal. It's cute. Oh. Yo pa kite nou antre ansanm, guys. Grenn pa grenn. W ap fè videyo mwen, wi. Oh God, it's cute. Yeah. Oh my God. Bon, mwen voilà. So, guys, jodi a e moman foli nou. I love it. Thank you, babe. Ou konnen ti bout dan ou? Wi. Tout sa fè vòlè parèt, wi. M santi yon gwo bagay la. Non, apre sa w p ap santi anyen ankò. I like it. Yeah, li bèl anpil nan dan w. Kòmsi m wè li, li pa dwat. E konsa wi, paske ou fèk bay li, aprè l pral ranje pou kò l. Go, go, go. She's waiting for you. Let me have your phone. Guys, now it's my turn. I'm just getting my nose pierced. I mean, a second one. I'm scared. M pè. M pa fè piercing nan. Cause m te gen l deja. M te jis anvi refè li. M pa fè l. Cause I'm scared. I didn't do it. Why? Cause I'm scared. What happened to you? What are you scared? M te fè l deja. M just pè. M pè. M pa wè. Ou pa fè l ankò? Non. Yo p ap ka ban m kòb lan back cause yo gentan ouvè. Non, yo p ap ka use menm kòb la. Sa ki sa? I don't know. Ah, non. Si w ap fè l, ou mèt fè l. Sou kòb la. Ok. Let's go. Thank you. Men ti fi a vini. M montre nou koulè a. Neel gentan genyen plim ni ekri kareman. What you going to do it? I'm scared. Bon, e pa mwen menm fò fè. I know. But m pè. Thank you. I'm sorry again. Depi lè m wè w pran tout tan sa non. Depi lè m wè w pran tout tan sa. Guys, pa m nan fèt quick. What? Pa la pran pil tan m la. Oh, men l ap fè lòt pèsi. Fi a soti. Fi a soti san pèsi. I like mine. Kiyès? Kòmè? TV a? So, yeah, kounye a nou pral dèyè Travis, guys. I'm sorry, sweetie. Baby. I'm sorry. Ou sezi. 5 hours later. I like it. Kounye a la m nan. Nou ka wè m ap kondi la, guys. Ok. Kimi gentan ale lakay li. Kounye a. Yeah, Kimi gentan ale lakay li. Bak m ap fè la, guys. Ok. Nou konnen yon sèl men m ap use la. Yeah, Kimi gentan ale lakay li, kounye a la m ap kondi. M pral pran manman m nan travay. So m ap gad piercing nan la. I like it. So m te retire pantalon long nan. So m gen yon bout pantalon sou mwen la. So, I like it. I really like it. So guys, di mwen si nou renmen tou nan kòmantè. Kòman nou wè l, baby m yo, m vrèman renmen. Ok? And guys, li pa fè mal. Li pa fè mal. Si ou menm ou bezwen fè li, li pa fè mal. Sa se best piercing ever. Ever. Li pa fè mal. Ou konnen kankou fomi mòde w ou santi l, sa m pa santi nothing. Li pa fè mal. So, I like it. I really like it. M pa konnen si ap gen next, kankou nan video a, next bagay. But m panse m ap fèmen la. So si ou menm ou te renmen ti video sa, pa bliye abòne avèk channel la. Kite yon like, ok? Di m nan kòmantè kisa nou panse de piercing nan, de video an swa, ok? E m konnen anpil moun pral di kòmè congratulations avèk konpè. So, m ap fè yo wè kòmantè la. So, I mean, y ap wè kòmantè la paske, yeah, yo renmen kòmante. Yo konn, yo toujou anba video m tou. So, yo wè tout bagay. So, bizou mes amours, bizou, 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 bizou. Mouah! Se te zanmi pa w sa, Family Gang. Enjoy. And guys, mwen te bliye di nou tou ke Bestie te voye flè ban mwen. Nou konnen li rete Boston, men li konnen mwen te malad. So li voye flè pou mwen, li ekri yon ti memo, sa vrèman fè m plezi, ok? Oh, gad, li sa l ekri a. Ala chou, thank you baby, m vrèman apresye sa, m vrèman renmen jès la. So, I love you, love you, love you, baz pa m. Ou konnen lanmou se m, ok bebe m. So, sa se ti zwazo yo, yo menm, nou pa kite yo nan kaj tout tan. So, y ap pawaze de flè an flè ki nan kay la, pitit mwen. Yo pran kay la pou yo, ok, e nou vrèman renmen sa. M te just te vle mete ti update sa dèyè videyo a pou m pa t bliye. So, jan m te di an, m swete nou enjoy li, mes amours. Bisous.